bagay. Kouzen, ou rive Amerika vre, kouzen lakay ou. Bonswa, James. Bonswa, mesye. Ah, kòman w ye? Anfòm? Ok, kouzen, m mete w alèz, wi. Sa e sèvant lan k ap travay avèk nou la a. Ah, ok. Mwen vini, monchè kouzen. Ou mèt alèz ou lakay ou. Rele madanm mwen, silvouplè, James. Ah, kòman vwayaj la te ye, kouzen? Kouzen, se yon bagay m pa ka eksplike tout moun. Sa k pase, kouzen? Ou konn wè lè w pran yon tchatcha w sou tè, se konsa anndan vant mwen ye, se tchoukou, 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 tchoukou. Ah monchè, li se sèlman se premye eksperyans ou menm ki pa yon avyon monchè, ou gen pou abitye a sa kouzen. Antouka kouzen m byen welcome la, byen welcome nan Amerika menn. Bebe, m kontan, felisitasyon. Pa gen pwoblèm. E pou konn sa k bèl, m nik aplike pou li. 2 semèn baton kouzen m bon men. Ou chanceux men. Kouzen, M kontan, m kontan. E Bondye k ap fè wout. E sa k bèl kouzen depi anba m tèlman voye ti rad bagay pou ou, ou rantre tou fre Amerika. Moun pa ka wè w sanble Jess Kòm men. E sa k fè m plèzi baz. Yo bro, isi pa gen jwèt man. Se yon kesyon de time is money man. Sa vle di pa gen ranse, se travay, fè lajan man. Wi se travay kouzen. Wi paske m ap fini pa abitye. Bon afè k rele bill isi frè m. Yo, fò w peye bill ou man, take care machin, take care tout ti bagay nèt man. M ap fini pa abitye. Antouka kouzen, m ap tou rantre nan chanm nan avèk malèt ou man, pa gen pwoblèm ann ale man pou n al jere tout bagay man. Ou konprann kouzen? Mete sa. Pran sa. Oh, Biden ou menm. Sa, sa, Biden ou papa. W ap bezwen fè sa e ladan tout bagay ou ye, sosyal ou man. Ou fè tout bagay la. Ay! M sove. Ou wè sa, se pou mwen te ye, nan pla men m te ye. Kòman w wè manje a, kouzen? Bagay nòmal, bagay nòmal. Ou renmen manje a? Yo, anpil. Kouzen, Ayiti. Pou manje ti manje sa, sa fè anpil demach wi. Sa w di m la? Bondye fè m vini. M byen kontan. Bondye kase chèn nan. De tout fason, jan m wè w la, ou bay pwoblèm anba a wi. Mwen menm? Wi. N ap fè levanjil. Levanjil wi, a vle di Bondye w ap sèvi? Wi. Enben genlè w wè l met levanjil nan kolèt mwen kouzen. Cheve w bèl wi. Wi, ou konnen. Manje kouzen, manje. Apre sa, sa k regle menm? Ou konnen n ap lite, strès k ap fini avè m kouzen. Sa k strese w konsa? Imajine w yon peyi kote ke ou pa ka soti, ou pa ka al pyès kote, pitit ou anba, madanm ou anba. Ou ka konprann? Enben, m konprann sa wi kouzen men e pa kounye a mo la, mwen la pou ou. W ap gen pwoblèm. M ka met nan bouch ou, sa p ap deranje w? Non, m ap manje. Ban m met nan bouch ou kouzen. Non, kouzin, ou pa bezwen. Ban m met nan bouch ou kouzen. Ou pa bezwen bay. Gen lè w timid kouzen. M pa timid, ban m di w kouzin. Madam ou oke, ou pa manke anyen? Non m pa manke anyen non. Lè fini, tann lè m rele w, si m bezwen w m ap rele w oke, ou mèt ale. M panse w te manke yon bagay, m te vin gade. Ou mèt ale cheri. Si m bezwen w m ap rele w. Wè fi sa w la, konsa l sou moun wi. Wi, ou wè l, ou wè l la fè kòmsi w pa wè l. Ou tande sa m di w? Epi w wè isi a, sa m di w se sa. Se mwen k kòmande nan kay isit. Tout sa m ap pale avè w la, li dwe rete antre mwen menm ansanm avè w. Mari m pa gen dwa okouran. Mouche sa gentan ban m twòp pwoblèm nan kay la la, menm bann salopri a pa genyen. Sa vle di la a, jan m wè w la, genlè gen bagay wi. E kouzen. Kouzin, ban m di w yon bagay. Kot kouzen m ap travay? Ah, ann kite sa nan ki bagay kouzen kouzen ou ye la. Mwen se ansanm avè w m ap pale wi. Bliye bagay kouzen sa cheri. Di m non, hein? Kouzin. Men kouzen, manje, gen lè w timid. M pa timid non, m ap panse a lakay m konnen. M kite madanm. Ah, pa nan panse a lakay kouzen. Pa gen bagay konsa. Ban m, ban m, ban m bouch ou. Kouzin. Manje kouzen. Kouzin, kouzin, kouzin. Antouka kouzen, cheri, mete w alèz. Ou tande? Ou lakay ou, mete w alèz. Sèl sa m ka di w, tout sa m pale la rete antre mwen ansanm avè w. Pa bliye m di w sa. Pa gen pwoblèm. Fin manje, m ap tann ou anndan, tande. Ou tande kouzen? Dakò kouzen. Dakò cheri. Bondye. Bondye m pa konprann sa k ap vin sou wout mwen la. Kè m sere m pa ka manje non. Bon jan lavi a. Ala bon sa bon pou moun ki pa koute konsèy mechan yo, ki pa suiv egzanp moun k ap fè sa ki mal yo. Lapre pase nan tèt li lajounen kou lannuit, li tankou yon pyebwa yo plante bò yon kanal dlo. Tout sa l fè soti byen. Se pa menm bagay pou mechan yo. Se poutèt sa, jou jijman an, mechan yo pap chita menm kote ak moun ki fè sa ki byen yo. Pawòl Senyè a. Papa cheri, nou di w mèsi pou gras ou, amou w anvè nou menm, Senyè. Kote ke ou te pèmèt nou dòmi, nou te leve, nou di w mèsi pou sa, Senyè. San ou, nou pa ka fè anyen, Papa cheri. Kouzen. Senyè, nou di w mèsi, Papa. Kouzen. Kouzin. Kouzin m te konekte. M dekonekte kouzin. Ki kote w te konekte la? Kouzin mwen t ap priye kouzin. Fòk ou pa fè sa ankò wi kouzin. Oh. Lè w remake m ap priye, n ap eseye pale aprè. Talè, talè, talè kouzin. Tande, lè m konekte a Bondye se yon lòt bagay. Ou priye mwen? Okontrè, m priye, m priye pou ou anpil. Se pou m plis priye. Mèsi kouzin. Leve atè a non, please. Talè m ap, talè kouzin, talè kouzin. Ale, bon m fin ranje kabann nan anvan. Non, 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 ou pa bezwen ranje l, ou pa bezwen ranje l kouzen. Kouche. Ou kouche? Non, m p ap kouche. Poukisa? Kounya m leve kouzen. Kote w al la? Bon, ban m al nan salon. Sa w al fè nan salon an? M pral fè yon ti chita nan salon. Chita la, kouzen. Kouzin, kite m al nan salon. Chita non, kouzen. Oh, oh. Kouzin, konprann mwen, kite m al nan salon an, kouzin. Mwen gen yon apèl m pral fè, kouzin. Ebyen, ale non. Pandan moun deranje m nan salon, m ap al swiv li nan salon. Ah ok, m konprann, m konprann. Men tande non, ou kòmanse pasyante, pasyante pou mwen. M konnen w se yon fanm pasyan. Mph. Tande, si anyen poko tonbe, se se anyen m pa jwenn. E kat travay mwen pral sòti la. Li pa lontan sòti. E vre l anfòm? Ebyen, oh sa fè m plezi. Ebyen ok, toujou. Wi, kouzen anfòm wi, tout moun anfòm. Tout kay la anfòm. Ah ok, ok, ok. M ap rele w talè, m ap rele w talè. M ap, wi, m ap rele w talè. Kouzin. Kouzin, kouzin. Sa w gen kouzin? Kouzin, mwen vle w konprann mwen. Kisa? Menm jan m konprann ou an, m vle w konprann mwen. Kisa kouzin? Ou pa konn lè yon moun renmen w? Mwen renmen w! Kot sa w pa ka konprann la? Kouzin, kouzin tande, kouzin tande byen sa m ap di w lan kouzin. Sa k pase? On senp bagay m ap di w kouzin. W ap tande m? Mwen vin isit lan la. Kouzin m fè anpil sakrifis pou manje la. Antouka w pa gen pou di m ou pa Non, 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 se pa lòd m ap pase w. Ou pa vin pase m lòd lakay mwen. Kouzin m retire m anba bal. Sinon m ap mete w deyò. Wè si w pa asepte ansanm avè m, m ap fout ou deyò. M ap rele mari m, m ap di mari w mete men sou mwen epi pou l fout ou deyò isi a. Cheri m renmen w, kot sa w pa ka konprann la? Ah, lage m kouzin. An e sa l fè? L ap peye sa l fè m nan trè chè. Gade pou wè. Ay! Oh cheri! Bebe sa w genyen? Sa k pase cheri? Sa w genyen bebe? Cheri kouzen! Kisa kouzen genyen? Sa k pase cheri? Pale avè m, kisa k genyen? Kouzen malad? Kouzen m gen menm la cheri pou l vyole m nan kay la la wè sa fè m di m pa aksepte pou l vini. Ou retire moun nan nan mizè, ou voye chèche l Ayiti epi mennen m Kèt cheri pa gentan fò hein bebe? Li pouse li manke kase senti m. Kèt mesye! Li gen menm ki lese rad mwen l ap desann kilòt mwen pou l voye. Ok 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 kalme w kalme w cheri m pral jere sa kalme w m pral jere sa. Al toke l anndan. Talè talè m ap rele m ap rele kouzen! Al jwenn li. Non kouzen! Al chache l vin avè l. Kouzen! Come here m pale w. Sa gen kouzen? Kouzen! Tande m kouzen. Ou kwè sa m tande a se vre? Kisa? Pou m kite madanm mwen nan yon kay kouzen, swadizan ou wè bèl achitekti kòporèl li, bèl fòm, doubout, ou tante? Kouzen ou pa ta fè m bagay konsa kouzen. Kisa? Apa madanm mwen di konsa w al kenbe l pou desann kilòt li menm. Se pa bon menm, fann tèt ou wi menm. Se pa bon menm, fann tèt ou a bal menm. Men kyèt menm. Bebe, bebe, kalmate. Kouzen, Ou konn sa k fè m pa tire w? Se paske moun Ayiti yo va di, m fè w antre Etazini epi m fann tèt ou, m touye w epi m pran prizon pou m fini. Men kòman? M pa bezwen rive jis la. M pral fout ou deyò, pye atè, nan Etazini. M fè w al dòmi anba pon pou mwen respekte moun. E lè nouvèl la rive Ayiti, fò gen kran pou di konsa ke se madanm mwen, bijou m nan, boul lò m nan, dyaman m nan w al manyen ki fè m fout ou deyò. Ou pral konn jòj. Epi kòmanse, kòmanse. Kouzin, kouzin, m pa gen pwoblèm pou reyaji. M pa gen pwoblèm pou di kwakseswa. Se ou menm ki envite m isi. E ou fè tout sakrifis pou mwen. Kouzin, ou menm ki gen kè fè m bagay sa. Ou menm ki fè m sa. E pa li k fè w anyen. Men w ki fè w, je w ki fè w. Ou tante. Ou tante. Kouzin, mwen ak kouzin pa janm divize menm yon segonn nan lavi nou, ou menm ki fè m sa. Jezila! Pran, pran tchòk an malèt li an, fouye rad li an, tout tenten li an ladan l pot ban mwen. Al, al pran, al pran bagay li jwenn pot pou mwen, fout li deyò nan kay la la. Yo, ou pap janm fè sa ankò menn. Ou jwenn m pran w anba, anba kout bal menn. Anba men bandi. Jezila! Jezila wi! Dat sa kot malèt la? Jezila! Kèl sèvant sa menn. Dat sa kot malèt la? Bondye, pa mete Bondye nan bouch ou. Ou fini la, ou vin fè aktivite, w ap vin di Bondye fè tout bagay. Ale, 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 ale. Cheri. Mèsi bebe, mèsi cheri. Kouzin, mèsi anpil. Ou pa bezwen di m mèsi monchè. Ale nan bwa. Figi misye menn. Sa w gen? Eskize m wi. M pa rantre nan zafè fanmi non, nou konnen. M konn wòl mwen deja. Men kote m ye m pa dwe l ap fè moun enjistis. M ka toujou ba ou manti men sa p ap bay manti. Sa fò di verite. Sa l ye la? Kisa pou bal verifye la? Sa w montre l la? An e sa l fè? L ap peye sa l fè m nan trè chè. Kouzen. Sa l ye? An gwosè bagay sa w fè? Kisa cheri? M pa. Kyèt mesye! Shit! Sa m fè kouzen m mesye? Kouzen m pou mwen mesye. Kisa bebe? Kisa? Bon di w pa pale avè l. Kouzen! Mennen kouzen deyò. Prese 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 afè tounen. Kisa kòman w fè tounen an? Men videyo a. Èske sa w fè la? Kisa m touche? Non non sa son montaj li ye.